Bon après-midi tout le monde. Ici Dr. Marcel Benoît pour la dernière émission de la semaine. Comme je dis toujours, toujours à toutes les émissions, c'est l'émission de prédilection de tous les gens conséquents, de tous les gens qui apprécient une émission de valeur. Ah, Il y a beaucoup de gens qui fameux, valorisent fameux, cette émotion. Oh, oh, oh. je, je dis à tout okay, un oui, chacun. Mille merci Avec ces appréciations. Euh, amitié. Donc soit, je vous invite à nous, à, nous à nous rejoindre avec ce dans cette enceinte familiale, uh -huh. où nous, plus nous plus allons plus aborder plus plus des plus plus sujets intéressants. Donc, de riches je vous demande de vous brancher. Et aussitôt brancher je vous demande de partager l'émission avec vos confrères, vos amis et tout le monde et toute la famille afin que toute la famille puisse quand même en euh, euh, tirer quelque, quelque, chose, quelque chose à partir de cette émission. Donc nous sommes ici ce soir après-midi en euh, omniprésent avec vous. Donc euh, nous allons démarrer sous peu. Entre-temps, ce tout que là, je vais là, faire, là. je vais inviter un, quelques amis et, à participer et à la mission et vous allez faire de so, même, so, même moi, de, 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 de faire en sorte que les gens nous rejoignent ici pour participer à cette mission de la communauté l'antenne d'éducation de la, de la de de la communauté la référence oui, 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 de la communauté va, donc, um, à, donc um, un mille merci d'être branché et salut tout le monde bon bien bon, bien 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 bon après midi à tout le monde bien Nam bien un bien grand bien merci bien donc bien on bien est que, bien chose bien que bien ça et c'est Chopanolier chou sa ligon, sol but se eduke koumouten se fèk koumouten beko plou konsyen de sante li sou mou mwande li e mou mersi tout <c 'est> moun ki apre ki vwè mwen ki apre chie ki valorize chou sa oske yon oui, son chouk avek kontonou edukatif anpil moun apzim kouy -hmm. apren le li anpil moun pran le son le li anpil moun yon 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 réveillé donc ça quand même c'est quelque chose de bon et ça me fait grand plaisir que les gens me félicitent donc, um, um, donc le travail continue donc je vous demande de m'aider à disséminer cette, informa cette information à travers la communauté à la diaspora et d'autant plus aussi bien pertinemment à travers Uh, le koulis ouais. de notre peyi d'Haïti. Ok? Es que Donk um, nou di tout moun la, si branche la, mète tichèz banon, 20 an pou pouze sou la oh. mètsin. Nou di moun zake chou oh. sa, anpil moun apèche do li, mètes an mètsin, etudyen ki kap etudye, et nèsin, <coughs> tout moun ki goun kakit kap chache pou kon base pou la medsine, lap e deyo. E pi tou, menm le jan ki ne son pa an branchi sou la medsine, menm kan menm li fe parti de edukasyon pou kon ane ki jan kor bati, e sa kou fe sa kou fe le ke pou genye, on, on, on se tom kap aner deyo. Donk, se sa, se bichou a sa, donk nou di tout moun Bonsoir à la Ronda Good evening, afternoon. afternoon. Good afternoon, good afternoon. This is Dr. Benoit for Health Talk. And if it is the first time you're branching this program, uh, I welcome you. And this program has um, is nonetheless the goal is to educate the community to rally the community and to uplift the consciousness of the community so many times many of brothers and sisters die for inconsequential disease that could have been remedied by the fact that there's a lot of ignorance a lot of um, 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 misconception lack of education a lot of people have succumbed for no reason so this show is gonna serve as a barrier to prevent those things to happen so i'm inviting every single of you to be part of this program and i'm asking you also as you're watching this show to, be, to do your civic duty to share this live with others in a way that others can uh, gain some knowledge about certain diseases. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Et c'est avec un grand plaisir que me l'encore appondir. Assoyant, nou gen deux topiques. Deux topiques qui est encore intéressants. Assoyant, nou premier topique nou pa l'parler de su Melchor Obdekla. Nou pa l'parler de vitamine D et vous. en plus mon baron l'essence de vitamine D sont une vitamine qui est très importante et nous importance. ce soir nous allons nous parler de vitamine D And you yeah, or so oh, so you that oh. Tonight, we're gonna talk about a very important topic. It's something that oh, no. um, Lord, the Papi medical well. literature has yeah. started, yeah. started to giving a lot of um, a lot of um, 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 emphasis on it. As a matter of fact, is okay, most. A laboratory will request a, uh, as a, um, um, uh, I mean, most doctors will request in their panel as regular lab tests, just like a, uh, you check your glucose to check your vitamin D level. So, vitamin D is really, really, really a very important vitamin, and which we're going to look at, and then you're going to see the importance of this vitamin D. Okay, yeah. so wow, in right. the second topic, we're going to talk it's about, it's about it's is that all really white women, all right, more loyal and dedicated to their partners than black women in in cases of illness, of death, and economic hardship. Second topic, talk about. Eske fèm blanche yo plu loy al, yo gen plu dedikasyon la ka yo, apatene yo ke fèm noy an ka ke apatene yo fè fase avèk o seri de poublem nan yo, pa ekzamp maladi, pa ekzamp la mor, de, de okay. finalmente. an kakou moun nan gen problem finanse. Ki um, atitude ou fom noua vizavi parteneli, ki atitude ou fom beurre. blanche vizavi parteneli. Se son de dosi tre moulan ke nou pou ale pale la, donk nou karweke, se son show vèman ki atitre edukatif. Bon, embese ma fe la konyon la, ma fe nevi di ket moun la, et, a, a, a a, well the e pi sa, mba salye tout moun la in disney kwenyon la, e pou zade nou pal komanse avek showa la. Mwen di tout moun, bonsoi e bienvenu. Ok, bon, ban msalye ket moun la. Dijoun, ogus, salyou. Peter Nerilus, garçon femme Peter, vous <laughs> faites au bagages, tonton. What yai. Mettez sous bagages, sous bagages. <laughs> belle chemise, <laughs> belle pantalon. Mon <laughs> cher, <laughs> that's very nice <laughs> of you, brother. Keep on doing it because we have one life to live, live it to the fullest, <laughs> <laughs> brother. <laughs> okay. But Harry Louis Jacques, salut. Kanye so, Olivier, toujours présent, bord de palm, salut. Yannick durozo Bolivar, my sister, good, good afternoon, salut. Rose Magali Maître des Sours, salut. Edward Bon Machos, I, chose, I see my brother from another mother, brother. One of these days, we're gonna meet, bro. We're gonna meet, we're gonna meet, we're gonna meet. Alright, so I hope to, it's very soon. Welcome to the show, brother. Um JC Joseph, salut. Mick, Micky Berto Inuit, Inuit, Inuit salut. Dalmassi, salut. Edwige, my sister, Robinson Joseph from Cachet, a great restaurant, a great ambiance. Uh, they have a seafood um, that are one of these days I'm going to drop by. Robinson, I promise you many times that I will drop by. I will drop by again. Um, but, you know, it's a question of, um, of scheduling. So I will drop by one of these days to support your restaurant. Uh, and again, very, very well. I ate there with my son. On one night, but I will come by again to, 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 to support you, brother. You're doing a great job. Victoria Lefebvre, Vicky, salut. Erlux marlene salut. Edouard Bonacho, garçon Pam, salut. Erlux marlene salut. Edouard Joachim, good afternoon. Tamara Rainbow, ma sister, salut. Shadow Live. Tu es un Shadow Live. Shadow Live, mes amis. DJ Nogus Shadow Live, Peter Nerilus Shadow Live, Harry Louis Jacques Shadow Live, Olivier Shadow Live, Yannick Durozo Shadow Live, Rose Magali Medi Shadow Live, Edouard Bon Shadow Live, JC Joseph Shadow Live, Miki Berthaud, Shadow Live, JC Joseph Shadow Live, Garda Damassi Shadow Live. Edouard Joachim, chère Live, Robinson Joseph, Shadow de Live, Victoria Lefebvre, shadow de Live, Elux Marlene, chère de Live, Marlene Rainbow, chère de Live, Marie Denis Jean, bonsoir, chère de Live, Ludmila Louis, Zami Pam, chère de Live, Bianca François, salut, chère de Live. Un grand homme est avec nous ce soir, bien, bien qu'au François, salut Shadow Live, un grand homme est avec nous ce soir, un frère, un collaborateur qui nous a donné tant de support lors de, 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 du marathon pour les U20. C'est le, le, le grand monsieur, monsieur Mustapha Patrice Aounou. Un mille merci d'être branché, mon pote. Salut. Donc ce soir nous allons aborder un topic assez intéressant et tu vas nous dire ce que, ce que tu en penses. Premièrement ce que nous allons parler c'est les fonctionnalités de la vitamine D. Vous allez voir exactement ce qu'il en est. La, le, la deuxième tranche de l'émission va se consacrer sur le topic suivant, euh, en ce qui est à trait de, de, de loyauté. Et de, et, de, et de support entre une femme blanche et une, une, et une femme noire vis-à-vis -vis de leur partenaire en cas, de, un cas de, de, de problème de finance, en cas de, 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 désarroi, de désarroi économique, désarroi familial, euh, tout ça. Euh, quelle est l'attitude de la femme blanche vis-à-vis -vis de la femme noire. Est-ce que la femme blanche est beaucoup plus supportive que la femme euh, noire et vice-versa? Donc on, on va voir, on va aborder ce, ce, le, ce topic ce soir. Donc je, je vous demande de, de vous de vous, de, vous de, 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 de ne pas commenter maintenant parce que... La première tranche de l'émission va se consacrer sur la partie médicale. Donc, attendez un moment. Aussitôt que je vous donne le, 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 le signal, vous pouvez passer vos commentaires. Et donc, Monsieur Mustapha, participera ou non. Mille merci d'être branché. Je vous demande de partager l'émission à tout le monde. Merci. Marie Chalmay, salut, chère de live. Marie Damas, salut, chère de live. Tamara Brimbo et bonsoir, ami Pam. Docteur Marcel, thank you for your knowledge, expertise, you're appreciated. Thank you very much for the appreciation. And that's all I ask for, only your appreciation. Marie saint salut, Shadow Live. Claude saint Boussico, hey, mon pote, mon ami, comment ça va, mon pote? Shadow Live. Nicole Delian, bonsoir, Shadow de Live. Marie saint bonsoir bonsoir, Shadow Live. London Glow, bonsoir, Shadow Live. Um, uh, Maris Damas, mille merci, mille merci pour le compliment. mais merci, tu sais que très bien, Maris Damas, I love shirts, so, um, um, thank you for the compliment, thank you, I appreciate the compliment. Uh, zal Voltaire, bonsoir, Shadow Live. Lila Sivan, my sister, Shadow Live. zal Voltaire, bonsoir. Margaret Bernadette, bonsoir, Shadow Live. Aziri Magali Dosmas, Bonsoir, cher de live. Jo, jos Abéric jeudi. Bonsoir, cher de live. Euh, Clause cloture Boussico a dit, messieurs, à vos marques. Ne me laissez pas seul au combat, comme vous l'aviez fait samedi dernier. C'est vrai, mon pote, tu étais le seul à défendre les hommes. Les hommes ont, ont, ont resté muets, euh, ne voulaient pas dire aucun mot. Donk jesper se swa ke tu yora tu yora boku de support. So, e lotoujou la, dene tou pek nou tap pale ya, e pake ouken garson ki devine pote support ba kloset atur. Jwede pou kontli la defan de garson. Men, aswe a, nou gen an pil garson la, nou gen yen Elud Boumachou ki la, ki pap jwe, nou gen yen, nou gen yen an pil lot garson ki la, e bon mwen ki lor garson gen nou gen la Mwen non, ke lò gason nou yè Kanyi Olivier et, ki la, ki pou defon mèche yo. E se plus fi ki la, mè nan mè, tè t'chage. Uh, e plus fi ki la. Bon mwen, bon mwen, bon mwen, bon mwen, se plus fi ki ap gade m la. Piten Erolus, mèche yon se mette ansam nou avèk pou se tatur pou nou edè mèche, defon nou aswe ya la, nou pral de, pou nou pale de topèk sa ap. Chantal, Joseph, Fabien, bonsoir, Shadow Live. Donc, bon, bon font d'invitation pour moment là. Après ça, nous allons commencer avec Choala. Bon, invité quelques toujours. Et puis, après ça, nous allons commencer avec la première tranche de l'émission. La première tranche de l'émission, elle va être consacrée sur vitamine D. Ok, nous pas parler de la vitamine D qui est une vitamine qui vraiment Quincy Essential pour le corps humain. Donc, euh, bon, moi, je vais m'inviter tout le monde là. Et puis, nous pourrons aller commencer avec notre, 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 notre émission. Bon. Evans euh, euh, mon frère, comment ça va? Où es-tu? Ma collaboratrice, euh, Kirta George, où es-tu? Elsie Sine, où es-tu? Tout le monde sait, ça. Ce, sont, ce, sont, ce sont des, des, des passionnés de, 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 de l'émission, même gens avec Yeroujou, mon macho, même gens avec Kanye Olivier, ce sont des passionnés. Magad Maga, Ford, je, te, je te demande de saluer mon frère à mon égard, M. Guy Evans Ford. Salut de ma part. Ok, donc je, je salue tout le monde. Mille merci d'être branché. Nous allons commencer avec Chouala. là. Bon, Samuel, mercier. Salut. Bonsoir. Cher de live euh, Maud Valcourt Salut, cher de live Ok, nou di bonsoit tout moun A la ronde badè bon. Nou dérapè Ok Assoyè la nou pa pale de vitamine D Vitamine D Vitamine D, se kon kon son vitamine Kon kon tout lò vitamine Mais, vitamine C a une importance capitale dans le métabolisme et, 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 et le, le, le fonctionnement du corps humain. Okay. So tonight we're going to talk about vitamin D. Vitamin D has taken a very, um, quite, a, an importance in medicine, um, uh, because, um, uh, because this is a vitamin, D, this is the vitamin that is really essential. Uh, to the metabolisms and the functionality of the human body, but it does it does do other function that other vitamins do not do, and tonight you're gonna see that tonight. Pierre Michel, salut Shadow Live, Shadow Live, everybody Shadow Live, tout l'a, share Shadow Live, Roland Obey Epenor, salut Shadow Live. Okay, donc enfin nous parler de vitamine D. Il faut parler de ce qu'on appelle De la pou E fò gade Sa ki Kote vitamin D a soti Ok, nou konen ke Dokteve nou apaj jom fè bagay San ke li pa montre nou Vreman l'esensyel Pou montre nou anatomi Zè anatomi important uh, S&G salu chè de live WGB salu chè de live Anin Bobien salu chè de live Anin Bobien salu chè de live Uh, Ray G.B. Salute of the life S.N.G. Salute of the life So, mè mm -hmm. ki sakri uh, mè sakri le mè sakri le la pou Ok? Sa, se kom si la euh, excuse moi eh, là, si là, ouais, ça, la se kom si la ouè sa se la pou la pou a li genyen 3 layer the, the skin has 3 layers uh, This is a cross section of skin so the first part here is called the epidermis this is called the dermis this is called the hypodermis okay so le, la peau en consiste de trois couches la peau consiste de trois couches la première couche la première couche c'est l'épiderme qui est ici la deuxième couche qui se trouve ici, c'est le derme et la troisième couche beaucoup plus bas, ici, s'appelle l'hypoderme. Donc, la peau en consiste de trois couches. Donc, ce qu'on qu qu trouve à chaque, je vais vous dire exactement ce qu'on, quelles sont les, quelles sont les, les structures hein, qu'on trouve dans, à chaque à chaque niveau. Now, au niveau du, du derme, c'est-à-dire à -dire the, uh, the level of the dermis, you have your sweat glands. This is called the, the sebaceous gland. En français, ça veut, ça veut dire les glandes sébacées. Ok, les glandes de c'est c'est ça. Quelle est, what is the function of the gland? The, the function of the gland that I makes mean, you sweat. The reason why you sweat is because you have sweat glands. En français, on dit les glandes de Sébastien. Et en plus, ce qu'on, ce qu'on, ce qu'on qu trouve au niveau, ce qu'on trouve au niveau du, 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 ce qu'on trouve au niveau du, euh, um, So, we find at the level of the lipoderm What you see in the hypodermis are blood vessels. This is our blood vessels here. As you can see here, you see blood cells. So, you have three layers. You have the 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 the, the epidermis, the top layer, the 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 dermis, and the hypoderm. In hypodermis, also you see fat. Here, this is fat. Also, you see fat here. You see blood. Also, what you see here. Or hair follicles ça, ça c'est, ça c'est, ça c'est poils, ou du moins poils, ce qu'on peut dire en français, si on veut être très, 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 um, comment dirais-je, um, um, très respectueux, alors, tu vois Donc, um, um, donc ici, ce sont les poils, les ce sont orfalcose. Donc, il y a une structure. De, de, de la pou Ok Bon uh, Thank you, Edwidge Bomachou, brother, share guys Defilando, defi, defi bonsoir, share the life Bon, sa nou we Nou we Ki jan pou ay Kounye la, la yala, nou po al gade Si ke ou tap Ou tap Fon diseksyon De la pou Ki jan tapye skin, Si tu auras à faire une sorte de distinction, c'est-à-dire d'examiner de, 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 la peau d'une façon histologiquement, uh, uh, quelles sont les structures de la peau? Donc, vous allez voir uh, um, à clair uh, um, uh, la structure de la peau. Marie-Margaret Damaspierre, salut, cher live. So, here you see that you see that that's the that's the skin if you were to dissect the skin so again this is the the the, the epidermis this is the dermis this is the hypodermis this is the all this is here all sweat glands this is all the blood vessels let me see if i can so you can see it really better let me see if you can see it better okay that's better here here you see that these are the blood vessels these are arteries and these are all veins okay all right but also here also you have capillaries you have venules um venules so so uh, so when you bleed you bleed out out, out of this so this is the structure as you see here okay now and here let me show you where a a hair follicle okay um um hair follicle hair follicle this is from here you see the hair follicle come from here that's from the from the dermis going all the way up here this is a this is a um a cross section of the skin okay so to unwell uh, and and then daniel miton salut alive live to unwell exactement. isabelle bella Mon monroe salut alive live Sotou ou nou e konye la sakri li la po a. Bon, now. E, ban moutwe nou ankor, e, on lop parti pou la po ankor, pou nou ka kompreni trebyen. E, sa li menm, nou ka wel beaucoup plu byen. La, um, nou ka wel beaucoup plu byen la. Sa, se si la po a toujou la. Nou ka wel la. E, gen ankor de fanda nou wey tout sa yo la. Se, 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 se sa se. E, Sa se poal nou ki soti debi an ba Paske eske nou jem mwen lè nou rachon poal Nou wè poal la li digon ti baye blans la dan Se lal soti Tout sa se ye Se yo yon sa Se tisu adi peu Yo yon sa Adepoz tisho Adepoz tisho Tisu adi peu OK mon qui parle français oh, il a comprendre comme monsieur Mustafa comme j'ai dit auparavant ici ça, ça, ça c'est la configuration d'un poil et, et vous allez vous allez ici c'est la partie hein, c'est le derme le derme de la peau ici il y a toute une série de vascularisations qui hein, qui est présente ici c'est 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 une veine et ah, ici la partie bleue c'est une veine Ici, c'est la partie, c'est la partie, une un Aussi bien, vous allez trouver, vous en trouver des capillaires. Ici, c'est un, c'est un, ça, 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 c'est la poile, c'est de la, c'est de la poile ici, c'est la poile ici, la poile ici. Excuse-moi, au moment donné, j'ai, commis une gaffe, j'ai dit, c'est la poile, c'est la poile. Excuse-moi. Donc ici, c'est la poile ici. Je me corrige. Eskouz mwen, eskouz mwen. Eskouz mwen, se la prou al ishi. E tout sa, se tishu adip. Donk, nou avon 3 kouch. La kouch epiderm, euh, so derm, e osi hipoderm. Donk, donk, again, so la, nou kawe la, sa se on her faloko. La se epidermis lan, la se dermis lan, la se hipodermis lan. E nan hipodermis lan, se la kou genye ner yo. Tout c'est là où il est. Dans la couche qui est plus net C'est là où il y a une pile vascularisation. C'est là où il y a une pile vaisseaux sanguins, et là où il y a une pile OK. Mais, Gomba il faut montrer nous. Très bien. Gomba il faut montrer nous. Très bien. Yahi Darisme, salut, cher de live. Gomba il faut montrer nous. Très bien. Nikita, séjour. Docteur Nikita, c'est jour. Salut, une Docteur Nikita. Welcome to the show. Vous soyez la bienvenue. Je te demande Nikita de partager l'émission avec avec, vos, avec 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 vos amis. Hein? Mille merci d'être branché Nikita. Mille merci. Je demande à tout le monde de, de, de partager l'émission. Donc euh, donc dans la structure de la peau gagner deux cellules que moi vais vous donc qui est important. Donc cellules qui relaient les, les kératinocytes, oui ça de de Et donc, c'est le qui il est, le melanocyte qui il est, the melanocyte. Di, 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 melanocyte, l'important, si, m'a pas parler de celui-là, parce que c'est lui-même qui assure la melanisation de notre peau. So, c'est melanocytio qui fait le grec ou le noir. Et nous parle parler de monde cap... cap, cap um, kap um, bandoukou yo, sakpase yo, nou wè ke, lòp gade, lòp gade yon pou la, sa son pou ki la, nou wè ke, um, nan, nan parti pweske antre dermis e hipodermis, nou genyen sou kon apel le melanocitan, the melanocyte, the melanocyte, ok, so yon menm ki asyure, E ki bo koule ou genyen. Koule noua ou genyen. Bel koule noua ou genyen. Ke anpil nan nou. Nou paremen nou rayili. Yes. Ok. So. E sak fe ke. Ou genyen. Ou genyen. E. Ou. E. Sak fe ke. <coughs> sak fe ke. E. Ou gen koule noua an tou. Se. Par exemple. Le ke ou genyen. Ou gagner Le soleil prend on, Ou voyez, Le soleil prend ou Le soleil là. Ils son sont de. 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 De Ils stimulent la formation des mélanocytes. Et puis, les mélanocytes, ils produisent des, mélan, des mélanines. comme on a Qui montait en surface. Qui bord la couleur. En. Euh, en. Euh, couleur Ok. Avec. Right. So, je va bah, monter nous très bien. Bon. Now. Nè an, nè an, nè an. So, an, ankò, nou ka wèkè, sa se la pou d'un person noy, gade, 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 gade kouch, kouch melanin nan kish ki la. Li, li bo koule noy sa. Ouè, ouais, se sa ki fò ou mwge mw noy, se a kòz de selul sa yo, ki le de melanocita. Ok. Ouè, right. so, an, um, so, lò d'ou kò, Sa kwa se lò dò kò, guys? Lò dò kò, lò dò kò, normalman, anvan mwontrenon sa, mwontrenon, ki jan melanin nan genere. Ok? L melanin nan genere, sa partir de soleil la, li stimule melanocytio, melanocytio ba ou men melanin. Ok? Meni, mwontrenon trebyen. Ouè li meni. Ok, meni, ok. Nou wè kè, men soleil la, soleil la la, Là, le bas, puis, ou, ouais, melanin, non, li soule la li stimule e melanocidio, li rive en bar e pi ou we, melanina li monte a la surface e pi li bou, li bou vreman li bou e on kouleur, on kouleur noua nan sa, se konsep ke melanina non, genere so, si nou gade biye talou ala nou gade biye talou ala nou we ke nou we ke Ta mwen, ta mwen, ta mwen, ta mwen, ta mwen, ta mwen, kote gaf salam. Euh, nou wek ke, nou wek ke, li important ke, pou, pou sole la, stimule mena nou sit yo. Ok? Sole la paret, li dey son anpo a, li stimule mena, li stimule mena sit yo, epi li fe, gen koule, nou a. Lors dou kou sa kaze, dou kou a li men, li gon sufsans la den, Ki detwi la melanosid. So ou vin pedu fakulte pou genyen, pou gen koule noa. Moun ki kapdou kou yo, se paske yo detwi melanosid yo. E pi yo retire melanin, kouch melanin ki se so yo a. E pi yo vin kon kon kouleur blan chatre. So the, the people who watch who are really trying to become another type of color. With they do, the product they use destroy the melanocyte. And as a result, you cannot produce melanin. So the skin becomes very friable. So the skin of a black person is very thick in nature. So the ultraviolet uh, um, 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 sun will penetrate the skin but sometimes it stay at the surface so when you destroy that, that epidermis that lining of the of the, the first lining of the of the skin so it is very easily for the sun to penetrate and then causing problem like cancer okay so, so munki reme joseph Addison, garçon pam salut cher de live evite odal salut cher de live michukade salut cher de live so munki reme Moun ki re mè dou kroyo, moun ki re mè dou kroyo, moun kap dou kroyo, an bin mè dam nou refuzerite koule non, e sa fè mè, e sa fè mè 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 mè, kade mè 5% fang mè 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 mè, yon pa real, ok, si fang mè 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 mè, yon weev dan tèt li, li gon lot koule, yon brel, yon refuzerite koule, bel koule nou gen yon, bel koule nou mwa, ok, yon nou pa wegen blan, kal nan soley, Puyo gen, puyo bronze, ebe nou mem nou pa avle kibe koule non Gon kampay de denigrasyon de, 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 de denigra ke la flaka non Nou pa avle asepte koule non Nou vle tonen blan, blan epi lè kon zan nou sanble o makak Am sorry si mka di sa, ok? Um, um, donk, nou ka wè ke, lè ke ou detui Milano sityo Koun yen la sou lè sa, li antrenan den po ou Li antrenan den po ou epi li koze poublem, li koze kanser, ok? Pwese kouchme la lin sa, son sot de fom de proteksyon liye. Li proteje, li proteje la pou pou pa gen kanser, ok? So, Wawweke, wa se ray sim wapweke wa, wa moun wak genye kanser de la pou, ok? Se toujou blan ki gen kanser de la pou, pwese pou yo fin... En traversant son nom, entrer dans pour et puis les causer, en métamorphose des cellules et puis au cours et puis mon ce que je veux dire, je veux dire, pour M. Mustapha et pour les gens qui parlent que le français, ce que il y a des gens qui essaient de changer leur texture, leur couleur de la peau et ce qui va passer, vous allez induire des, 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 des maladies cancéreuses parce que la mélanine qui se trouve au niveau de la peau sert une sorte de protection. Donc, comme, comme vous le savez, souvent, les gens noirs ne souffrent... C'est rarissime de trouver des gens noirs qui, qui font du cancer de la peau. Alors, que tu vois que les gens qui viennent en Haïti, le soleil est vraiment brûlant, hein? les gens qui viennent en Afrique, le soleil est brûlant, c'est rarissime. Tu vas voir des gens qui... qui, qui, qui tu, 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 on va constater des gens qui souffrent de cancer de la peau. Tandis que les blancs qui ont une peau très fine, ils sont sujets à des phénomène euh, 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 à des phénomènes de, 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 de métamorphose des cellules en ce qui est de ce fait que ces gens souffrent assez souvent des maladies cancéreuses. Donc messieurs, mesdames et mademoiselles, je vous avertis que mon cap change de couleur si ce change de couleur, il n'est pas bon pour nous. Ok. Euh, mais Docteur, est-ce que, est que les a ont trois? Oui, tout le monde gagne trois. Belle question, Edwidge, belle question. Tout le monde gagnait trois couches. Trois couches. Mais la couche, couche noire, puis épaisse. Et, et bon Bomathio m'a demandé une question, une très bonne question. La peau, est, la structure anatomique de la peau est la même pour tout le monde. Il y a trois couches pour tout le monde. L'épiderme, le derme et l'hypoderme. Mais cependant, la, la couche épiderme de l'homme noir est très épaisse. Et de ce fait que... Les ultraviolets à partir de, de, du soleil, euh, parfois, n'ont pas, pas la possibilité de pénétrer la peau d'un homme noir assez facile. C'est à l'arrivée de laquelle que les hommes noirs ne, ne souffrent que rarement du cancer de la peau. OK Tandis que le cancer de la peau, c'est le noir, carrément blanc. Très belle question. Marcus Ok, salut. Et Louis Bon Mathieu, bon de pâme, t'inquiète, tu vas poser belle question là-bas. Bon, bo, belle question. Bel kesyon, bel kesyon. Ok, so nou wè sa. Non. So, nte anvi vin banon sa pou moun ki remè fè sa. Par exemple, anvontre nou jan ke on pou moun wè fèd. Se pou map di nou ke Edouid mè anvontre sa pou ou liè. Ou wè sa, de Edouid, sa se pou moun wè. Ok, sa se pou moun wè. Me, moun blan li pa genye melanin sa. Me, me sa melanin nan. Me sa melanin nan. So, melanin, melanon se diyo la, yo pou di melanin nan, melanin nan mouten an lè, men melanin nan, men moun moun blan, li, li, li gen 3 kousa yo, men li pa genye kousa, li pa genye kousa, li pa genye, li pa genye kousa la, ki li melanin, la melanin, li pa genye. So, se ke, ke mon pot ma demande, de edi loun moun moun chou, li ma demande ke, eske lounm blan, ou bien la rase blansch, possède trois couches de peau. Oui, la, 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 les gens de la race blanche ont la même structure anatomique que l'homme noir, que, que, la, que, que la race noire. Cependant, les gens, les gens de la race blanche n'ont pas cette couche de mélanine. Cette couche de mélanine est absente parce que ces gens ne, ne possèdent pas cette cellule. De mélanocytes. Ok? Pour, pour avoir la couleur noire, la très belle couleur, la couleur, la couleur du bon Dieu, <laughs> il faut avoir des mélanocytes. Si on ne possède pas des mélanocytes, on devient blanc, les abinos. Il n'y a pas de mélanocytes. Parce que ça fait que les blancs, il avoir, avec, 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 avec les cotons. Les blancs, même mêmes, pas mélanocytes. Ok? So, les affek blan li men, leke blan pon soleil, soleil li men li penetre tout an dans, an dans, an dans, an dans, an dans pou wa, epi li ka kouze chanjman selou yo, epi ou mwen, mwen sa li ka vinyen kanser. Ok? So, medam, mesyeu, medam, menman, madem, menmoazel, men moun kap, moun kap fè, moun kap, moun kap chanjye pou yo wa, Li pa bon, anse ke nou gnen asujen pou nou fè kanser kanmem. Ok? E pi debou chanji koule ou, debou do ap do ko ou pa kak nan soley. Sou nan soley, wap boule. Wap boule. Ok? E se so nou jan mwen ou moun nou wap nan soley boule, non. Wap wè pou, pou l dekale. Me ou moun blan, ka nan soley, pi l boule. Ou moun ki do ko, l ap boule. Ou moun abinors, ap boule. Shirley Augustin Bazley, salut chère de l'aide. Iva Karnison, salut chère de l'aide. Bon, so, nou rete la pou po ala. Now, men, topika sou yala se de vitamine D. Paske mwen te anvi entre la ven moun karonpon. Se vitamine D. Vitamine D ki important ke nou pral pale. So, mwen te efe explike nou. E, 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 vreman. E, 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 paske fok konpren kon de vitamine D asoti. So, ki kon de vitamine D asoti ? On ou go over this. Kote vitamin D ou soti, bon chache, foudou gavra pou nou, vitamin D soti, a partir se, se sole la, nan sole la, ou genye sole la, ki aji sou pou, epi li fome ou substan ki gile, di hydrocholesterol, epi di hydrocholesterol la, Li vin chanje tou ko le kalseferol. Ko le... Ba, ba mwote non li. Ok. Meni me zanmi. Ok. E sa fèk mde vle mwote non sa ke li la po a. Poun ka kompran kote ke vitamin D a soti. Et nan elize salu. So, me kote ke vitamin D a soti. Nou e la sa se solei. Sa se la po. Ok. Sa se pou nou. Ok. Ok. Eskouz mwen, eskouz mwen, mes amèk, eskouz mwen, eskouz mwen. Je m'eskouz de se pti poublem teknik. Eskouz mwen. Eskouz mwen. Ok? Ouè? Sa se la poua. Ok, ba mou gade se mwen kèdèm ka fokus le pou nou la. Ok? Sa se la poua, me poua, me soule la, me la poua. So, lè ke soule la jisou poua, li fòmè substans akè li 7-D-hydrocholesterol. Uh, ok? E substans alè mèm, an depon de ou en anzim, li vini kolikasi ferol. Kolikasi ferol sa, li pase nan liver, li vini 25-hydroxykolikasi ferol. E pi sur... Olalala... E pi... E pi lèlri vè nan kidney an, Gon lòt enzime ki ilè 125-adraxylase Ki konverti 25-adraxyl-cholesterol La uh, uh, To 125-adraxyl-cholesterol So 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 um, Se kon sa ke Ke vitamin D a formè So ki ve di ke Lòt de tu yi pou Ou, ou pa ka produ vitamin D Ok, aye sou komani? Ok, lor dek yu pouwa, parane, so, again, mw montre nou trebyen. Ok, la se soley la, ki aji sou pouwa, li vin bo adraksi kolesterol, alo so se kolesterol la li men, li goun enzim ki konverti li into, sorry, ki konverti li into kolikaseferol, ok, kolikaseferol, Et puis, il phénomène de hydroxylation qui fait au niveau de le foie. Il y 25 hydroxy Et puis, il y a encore au niveau de l'ivreur. Et puis, il y a 125 hydroxy Laisse-moi répéter ça en français pour que les gens qui parlent français comprennent très bien. Ça, c'est le soleil. Le soleil agit sur la peau, vous avez la formation de cette substance qui s'appelle hydroxycholestérol, euh, et puis un, un, sur l'effet d'une enzyme, euh, cette substance va, va changer en hydroxycalciférol, hydroxy et cette substance va passer au niveau du de, de froid, au, au niveau du froid, qui va subir une, une, une sorte de hydroxylation encore une fois de plus. Et, et, et vous allez avoir 25 25 cal cal et puis et puis ensuite va passer au niveau du, et, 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 du, du rein une autre hydroxylation et vous allez avoir finalement au 125 hydroxycalciférol. Donc si vous avez si vous avez des problèmes au niveau au niveau de la peau excuse-moi au niveau de la peau, au niveau au niveau du froid, au niveau des reins, vous allez être déficient au, de, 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 de la vitamine D. Si que vous avez problème au niveau si que vous avez problème Salut Marion Jean-Paul, si que vous avez problème au niveau de la peau, au niveau froid ou du moins au niveau et, et kidney, vous avez problème de déficience de vitamine D. OK. So ban mounten lout piktyon ankon, an, um, ban mounten lout piktyon ankon, an term de vitamin D, ok, so, an, um, so, vitamin D a ki wol li, ki wol vitamin D a, so, vitamin D a, nou ban mounten nou waway wak tan taler, ta, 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 an kon nou wak ke, se a pati de la pou li soti, ok, soley, la pou, li fey msustans, li pase nan liver, li vepase nan fwa, epe koun yala, li vini, e, vitamin D a, li pou al aji, su yo, su, su yo zo, e pwi, su intestin. Ok? Sou se vitamin D ki meti kalsyom, nan, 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 nan plasma. plasma ou. Ok? Sou pagin vitamin D, wap vini, hipokalsemi. Ok? Now, Avon pale de vitamine D1, an nou pale ke ki lò ou moun di ke ou gen vitamine D ki defisyon. Ok? Normalman, vitamine D1 sou pose entre 40 et 59 nanogram par millilitre. Ok? Normalman, men vale a li sou pose entre 40 et 59. Depi ke vitamine D1 mwenche ke 30, yo di kon defisyon. E si ke vitamine D1 mwenche ke 10, yo di kon defisyon. you're severely deficient. Ok? So, depuis vitamine D, on suppose entre 40 et 59. Ok? 40 et 59 nanogram par millilitre. So, si que li 30 et 39, you di que li ok. Si que li en bas 30, you di que ou deficient, moderately deficient. Depi li, ven en bon zone 10 yo, you're severely deficient. So, c'est ça qui a... mais la forme active de de de, de vitamine D A c'est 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 même qui est important. OK. Encore une fois de plus, va bah, montrer nous En ce vaisseau so, brother Shadow Live, Lubren bien-aimé et hey, Lubren c'est ton confrère à moi. Oh, je me rappelle Lubren était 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 était, était, était le, le, le le mec qui m'a reçu à Liège. Tu te rappelles Lubren la première fois je, je, je que j'ai fait mon apparition à Liège, c'était brain qui était là pour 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 me recevoir. Lubrène à son frère Gérald, un homme très intelligent que je n'ai pas vu assez longtemps. Lubrène, j'ai pas j'ai pas vu Lubrène assez longtemps, mais Lubrène ça fait quand même plaisir de te voir. Donc nous, nous essayons de faire un petit cours en médecine avec les gens. Mais merci Lubrène, tu sais Lubrène, je je j'ai toujours Um, j'ai toujours, uh, uh, j'ai toujours eu une sorte de reconnaissance à, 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 à la fac, de, à la fac de, de médecine à Liège, parce que um, c'est là que j'ai eu une base très sérieuse et, je, et, et, et pour cela aujourd'hui je suis médecin et je peux quand même um, vociférer tout ce que j'ai appris. Uh, Um, de Liège aussi en Mexique donc um, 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 mille merci d'être branché mon pote uh, Lubrène fut un ami fut un conseiller tout ça Lubrène, ça fait quand même plaisir donc tu dis bon tu te salue Gérald de ma part et si possible uh, si je pourrais avoir um, um, le contact de Gérald je pourrais bien lui parler hein? Lubrène, mille merci hein? salut mon pote salut hein? salut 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 um, um, Et Loubène, je te demande de partager l'émission avec tout le monde. Hein? Donc, en ce qui est à travers le vitamine D, nous disons que vitamine D1, vit, mais vitamine D1, vitamine D1, normalement vitamine D1 est supposée entre 40 et 59. Ok? Ok? 40 et 59, mais si que valeur entre 30 et 39, on dit que c'est adéquat. Ok? Mais que l'est que vitamine D1 en su de 30, on dit que ou bon déficience modérée Men lè ke li 10 nanogram par mililit, yo di ke ou gwo yon defisyans sever. Ok. Donk, men mwotren nou, men mwotren nou, ban mwotren nou anko, de vitamin D asoti, nou di vitamin D, D asoti, a patir de sole la, sole la ki la, ok, men sole la ki la, ou nivou de la pou, ou genyen, a pati de la pou ou gen formasyon don sou sankile di-hydro-kolesterol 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 e pi sou fenomen de ou enzime ki la li vini kolikasiferol e pi e pi kolikasiferol sa li pase nan fwa gon fenomen de hidroxylasyon ki fet ok idoksilasyon ki fet, epi li vini 25 idoksilasyon, tout manjou manjé ki a base de vitamine D, li pase nan fwa, li yo vini la, li vin ou form inaktiv, li vin form aktiv, epi ou genye 25 kolikal seferol. Et, et, et 25 25 25 adjou kolikal tenifaradjou kou li kase ferol sa li mem, li subyon lo edosilasyon nivou de, de rayan, epi li vinibor 125. 125. So, ki ve di ke sougon problem ou nivou de la pou, fwa, e, kidney, wap gen problem vitamin D deficiency. Ok. So. So. So, nou di kon zan ke si se zan vitamin D asifet. So, kou nyan la On nou gade, wòl vitamin D a, ki sa vitamin D a fè? Ok? Ouè, right. so vitamin D a sa l fè, li, se li menm ki, se li menm ki absorbe sodyon, pou, esu diyon, kalsiyon nan etestiyon pou mette nan plazman. Li pren, li fè, re, li stimule selul osteoklasyon, ok? Ok? E pi, li, li pou mette kalsiyon nan, nan plazman. Ok? E, se li menm ki asuri, ki asure e li fortifi zonon. Don, se wòl vitamine D1, vitamine D1, sko moun diyan, li ap, li koze yon absorpsyon de kalsyom nan intestin yon li meteli, li koze yon resorpsyon de kalsyom nan bon nan li meteli nan plazman, e pou l'asure kalsyom. Poske l'omeostasis, Calcium, son ba la ki fèt avèk ou prezisyon, avèk ou prezisyon egu, ou prezisyon egzap, ok? Karsiyon moun, son ba la ki byen kontrole, ok? Son nan sèlman gen vitamin D kontrole karsiyon, gen lòt ba la ki kontrole karsiyon, gwen glan ki nan konon, ki le la glan paratiroid ki, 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 ki jowe wol de karsiyon. Ki kontro de kalsyum nou. Donk, vitamine D1 li e portant. So, vitamine D1 nou weke, se li menm ki e asyure li koze reabsorsyon de kalsyum e de fosfat. Tandik ke la glan parathyroid li fe rezorsyon de kalsyum e de eskresyon de fosfat. So, loun moun gen problem kidney, ou pa ka, ou pa, ou pa gen vitamine D1. ha gen vitamin D. Pwase koko mwote nou talwe ta alato, talwe alato. Nou wey ke, vitamin D ya, lorive la, lorive, bambonte, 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 bambonte nou, lorive la, sou gen, sou gen problem kidney, la, ou pa kage vitamin D. Sou le sa, konye la, pou gen kalsiyon, fwo ke glan sa, parati ou idla li vin ative. Pwase de omon sa yo, ya aji, An, j, e, e, yon gen fitbaks yon, le vitamine D la, li bloke parathyroid la. Le parathyroid la la, li bloke, li bloke, e, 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 e glan vitamine D a. So, le fet ke yon patient gen problem kidney, li genye gen hipovitaminose, imediatman, parathyroid la, li vin ative. La glan parathyroid. Le glan parathyroid a li men, sa l fe, li mobilize kalsium o sinazoa, Li mette kalsiyom ki nan zoa, poske tout stouraj kalsiyomou, se nan zoa liye. So li mette kalsiyom zoa, deyo li mette nan plazma. Se sa, fek yo moun ki gen problem kidney, yo genyen se kon apel on parathyroid seconder. Genyen parathyroid primer, lo ko genyen on maladi, ou gon on adenoma. ki soti nan glan nan direktman. Me lò gen problem kidney, ou genye sò so kon apel parathyroid seconder. Lèk ou iti karsyon nan zowa, zowa vini kre epi ou genye sò so kon apel osteoporosis. So, moun ki genye defizyon de vitamin D, yo gen tendens pou yo fè osteoporosis pou zoyo zo kase. Konkou, medam ki nan menopozyo, anpilan yo, yo soufri, oste, yo soufri osteoporosis Pikoz an pil nan yo, yo genye like a vitamin D. Ok. So. Men, goun bagay ki vitamin D genye ki e important. E se la kem vle nou kampe. La vitamin D li anti-kanser. Li anti-kanser. Pou ki sa? Poske. Tout cancer commencé par la prolifération des cellules, les causées par une inflammation. Vitamine D, les anti-inflammatoires, les antiprolifératives. anti, anti inflammatoire les empêcher cellules inflammatoires dégagées, par exemple les interférons, les cellules Le makrofage Le neutrofil Le eosinofil Le fosil Tout celule sa A titre un inflamatoire L'orivitamine D Asse Li empeshe Li empeshe Celule anti-inflammatoire Parete un tout cancer Komanse pan ou inflamation Daniel Ducasse Salut, Marvin Laroche Salut chèlè live. Tout maladi kanser komanse par ou inflamasyon. Don, vitamine D li empèche ou fè kanser. E jen nan de. Ok? Gachon ki gè pou stat yo, nou supose bran vitamine D. Ok? Tout moun supose cheke san yo vitamine D. Yo fè komprende ke gè 30 a 40% moun kap vitase uni ki gè defisyon de vitamine D. So, vitamine D, non seman li asyure stabilizasyon de kalsiyon nan, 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 nan konon, li empèche ke zonou kre, men li joun world capital, se kou wòl sa, se antikansere. E dè diyo ke son, son vitamine ki empèche bouge maladi kanser. Sa fè sa, sa, li antipolire, antipoli, poli, poli, poli. Poliferative E da di ke li empèche Selul inflamatroyo migre Li, li Anti-inflamatoir li, anti li bloke selul yo Donk, tout moun ta suppose Pan vitamine D Se ponda E pa tout moun Ki ka genye Pa tout moun ki ka pan vitamine D Sou gen maladi Sarkoid ou pa ka pan vitamine D Sou gen kesyon de Rhinostones, ou pa ka pran vitamin D. Sou gen Lymphoma, ou pa ka pran vitamin D. Si sou gen mante pou myeloma, ou pa ka pran vitamin D. Sou anvo pran vitamin D, make sure you see your doctor. But however, however, vitamin D should be vitamin D suppose nan sistem tout moun. E bi jman matyo pou ou frem? Sou pa vle gen kansèk postat pi devan, gen 2 de vitamine pou pran. Et tout on di la, map di nou sa, 2 vitamine. Vitamine I, et vitamine D. Tout gaj son la, map pale nou la, aze bet ke, <laughs> ke nou kapak anonè, aze bon bet kap ton pejou nou la. Tout gaj son, sou vle protege, gen 2 vitamine pou pran, vitamine E, et vitamine D. Nou, pou fom yo menm, Les femmes qui sont post-menopausal, vous méritez pour la vitamine D. Cependant, avant la vitamine D, make sure you see your doctor. Ok? Parce que vous faites comprendre que pile femmes post they tend to become hypercalcemic sometimes, Vous avez gagné high calcium. High calcium, pas bon. Donc, on me dit que, gagné, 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 gagné. Et le vais vous je E miksou ke deme maten la ou bi aswe la alon, alon nepo gen si faman si ache sopa mento, ache vatamin I, e, vatamin D. E non li edil beman chon wap di sa, men tout gason ki la yo, tout gason ki yon chans kaw kade ma aswe la, fes sa, pwoske nap gen pli chans pou magen kans aposat, amitan yon. So, zo so, vitamin D, li epotan. Ok? So, Tout moun se pose, chèk vitamin D1. So, kon mou diyan ke, vitamin D1, sa l fè, li li, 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 li absorbe karsiyom nan intestin, li ko rezoption de karsiyom nan bon nan pou l mette l nan plasma. Ok? So, gen, so nou gen 2 glan, nou gen 1 glan ki kontrole vitamin D1, li gen la glan parathyroid. La glan parathyroid, nou gen 4 glan parathyroid. Yon la, yon la, yon la, yon la. Kat glan. E glan pa yon tiroid la sal fe, li kontrole karsyom e fos, fosfor. Vitamine D a tou, li kontrole karsyom e fosfor. Le vitamine D high, e, e glan, PTH, sa e glan nan, li ba. Le, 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 le vitamine D pa la, PTH la. Panske, ki mette yon balans pou kontrole karsyom nan. So, an pil pasyen ki genyen, ki genyen hyper tiroidi, ti radio genyen, Primary hyperparathyroidisms. What we're PTH, what PTH, PTH high, calcium, you high, and what we're phosphoryl, bah, and vitamin D, low Because PTH, they go negative feedback on the, on the vitamin D. That's a physiology, guys. Huh? That, that's physiology. That's physiology. Okay? So, they, as, as I said, so you have, you have. Two things that control the calcium is the parathyroid gland that produces that hormone called PTH, and you have vitamin D. So what you what, what vitamin does it cause? It causes reabsorption of calcium and excretion of phosphorus. What vitamin D does it causes reabsorption of calcium and phosphorus at the same time. So when PTH, when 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 in, in, in the case of somebody who has a, a, a tumor at the level of the parathyroid gland, okay? What happened? Your PTA is gonna be high. Your calcium is gonna be high because what PTA does, it causes resorption of calcium. Your fast your food is gonna be, be low because what PTA does, it causes, it, it, causes, it causes excretion of potassium. And it causes a negative feedback on vitamin D. Vitamin D is low because both of them cannot be. At the same time, because one uh, they, they they have a negative feedback on each other in, in in a condition. Patient who has kidney disease, patient who are who are have stage three, stage four chronic kidney disease, they cannot produce vitamin D. So as a result, the vitamin D is low. Vitamin D is low. If vitamin D is low, what happened? Their calcium is going to be low, right? And the phosphate is gonna be high. And as a result, what happens if the calcium is low? It has to stimulate the pTH to produce calcium. Then your pTH is high. What PTH does, it goes to the bone, it eats up the bone to make to put calcium in the, in the body. So that's why patients who are, who have kidney disease, they have osteoporosis as well. Okay so in the past they used to screen only only women for osteoporosis now men have to be checked for osteoporosis now if you have liver disease definitely you're going to be if you if you have liver disease as I, as I showed you a while ago you're going to you're going to be deficient in vitamin D because right here because the your, the your vitamin D come from the sun has to go to the liver if you have, if you can, if you have liver disease like cirrhosis, so anybody who is vitamin D deficient needs extra vitamins. All right. So again, I will have high calcium from certain kind of disease. Winnie Shulman, hey Winnie Shulman, so, uh, good e good afternoon, please share the live. Nelly, good evening, share the live. Joseph, shall we share the live there can be solution alive so i would advise everybody to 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 go ahead and, and and take and take uh at ease um at ease um uh, um uh, calcium because calcium can cause problems so i'm gonna stop right here for the first part okay any question about vitamin d any question about vitamin d thank you brother for, for the appreciation. Any, any question about vitamin D. Any question about vitamin D. Max that You had vitamin D deficiency, so you, you still have to check your vitamin D level because you still can be deficient. Okay? Make sure you check your vitamin D. Um uh, let's see. Okay, Janelle Nelly. <laughs> all right, Janelle Lillie. Okay, my sister, you're at work. You can't stay too long, sister. Uh, please watch while you while you when you're home. You'll get, you'll get a lot of the a lot out of that. So, um um, uh, um thank you for, for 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 being part of the show and show the light. Nadine Daisy, hey Nadine, I don't Nadine. Salut Nadine. How are you? Nadine, what part Don nan na pati si vitamin D ya, men kan men ou kagade li, apre sa, e le nou fini la, nan, nan, kagade li, apre sa, lo, lo e, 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 lo konti tan. Ok? Maris Damans, you're welcome. So, anybody was, was, um, good afternoon, Nadine. Um, ok, um, close it at you, diyan ke, can we have vitamin D or calcium without a doctor not? That's a very good question, Claude. Claude, you're very good. You see, that's why I have so small people here. Calcium, vitamin D is over the counter now, depending on the units. So you can buy over the counter 1,000 units, uh, 2,000 units, 3,000 units, 5,000 units. But once you get above like about 10,000 units or 50,000 units, you need a doctor's note. Now, but before you take vitamin D, alright, Claude, uh, it's always good to see your doctor to check your vitamin D level because you will never knows because you may have an underlying problem that give you you have high calcium and you take vitamin D. Vitamin D can cause problem because when you, when you take too much vitamin D, you can you can have hypercalcemia and hypercalcemia can cause you to be dehydrated. It can cause you to be to be to have calcium deposited in your heart in your kidneys in your brain and you can be severely dehydrated when you have hypercalcemia so is careful you have to be careful i would not advise anybody to go to the pharmacy and get vitamin d i would advise you to go to the doctor and make sure the doctor check your vitamin d level Maris damas salut

An, uh, jama repetyon, msou bay an pil, an pil kose la, e, donk an, um, e lèm fini la, ou ka gade lankon, paske li e portan, li e portan sa msou bay la. An touka, jama repetyon, msou bay ma pdi papi, ou konen se fre mouye, e meksou e, e, sure ke ou pran vitamine D, meksou sure pran vitamine E, meksou sure pran sopamelto sopa pou prostato, ok? Men vitamine D a, pi gapan kon sa, tout anke ou patike doktor. Okay, but for status, I'm Rachel. Welcome, Rachel. Welcome, Rachel. Thank you, Rachel. Madam the live, Rachel. the live, Rachel. Yeah, thank you. Uh, thank you for branching branching on the show. Julien Azor, salut. the live. Any more question about uh, vitamin D? All right. E fi ki pos menopozo lyon, sa gade ke un fi ki pa genyen regli, e sa gade pos menopozo. Uh, Jouye nazo, I know you like my dear, but you know, you can always watch it again. Uh, go on my page and watch it, because I want to share it. Um, qui guenye, qui, qui, qui non tout fi ki genyen ki pos menopozo lyon, e mda konseye nou tout pou mwen vitamin D, pwoske lò pos menopozo, uh, w gen tendans pou fe astioprosis. Astioprosis ge, os creux. Et, et, à ce fait que, vous avez tendance pour faire vos os cassé, et puis pour un problème fracture. Ok. Marie, dans la dernière, de vitamin D, check through your blood work. Yes, you need a blood, you need a, you need a blood work to do that. You need a blood work to do to check your vitamin D. Mackenzie Jacob, hey brother, salut. And, Rachel Tetfret, thank you, thank you, thank you love, thank you beautiful Rachel, Mackendy Jacob, salut brother, shout out live, Edwidge Joachim, ou te ale ou tonen bak anko, panso konen bay la bon, Edwidge, ok, thank you for branching on, again, souten anko Edwidge, shout out live, ok, li last diyan ke, il ou genye Fabour Mayalja, Fabour Mayalja, se pa, li, se nou va ek diferent li. Fè mwen anja, son maladi, yu dizan ke, son, son maladi, de, e, ke ou trouve, ke, se, se, ou fè dam, si, se lè, ou fè tout test pou moun nan, ou cheke si moun nan pa fè, ou mato, ou mato, disease, ou cheke si moun nan pa fè, pa fè, e, e, lupus, ou cheke tout moun nan net, e pwi, Ou di moun nan gen fabro mayalja. Fabro mayalja, se yon moun ki gen ampil doler. E pi moun nan gen yen doler yo uh, preske nan shoulder girdle yo. E pi moun nan gen point tetherness. Moun nan kon moun nan krasen a mor. Ok? Yon relase. E pi mus moun nan wey fabro. Maya, be di mus. Mayalja. Mus moun nan yo, yo, yo fem moun nan malampil. Lopesey. Choule moun nan, moun nan ilan moun e. Lo cheke hip moun nan, cheke an men. E the way you treat this, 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 this uh, treatment is, is giving, you, give, you give prednisone. So, ou paka di mou moun fap moun so, a radya, le moun an fete paret. Fon dokte a fete tout test pou moun an net, moun nan cheke tout bagay net, e bi si bagay re negatif, di to a di konsa ke yes. Yes. Mon affaire, Fabro maïagia. Joachim, salut, cher de live Rachel Tetfret, you, you're welcome, my dear. Uh, that's a, that's a goal of the goal of this program, is to educate the community. Okay, thank you, Rachel. Thank you for the appreciation. Claude uh, dit qu'on Fish and sun are sources of vitamin D. Yes, we know before... or uh, some time just come to America, then we have yeah, the a problem. Exact, exactly. So, fish, li bon ampil, hein, et, um, et fish li bon ampil, li gen apil kalsyom, um, vegetable gen apil kalsyom, ok, um, tu bayek sa ou, yo trez epotant, meat gen apil kalsyom, ok, me, nou baka maye top meat, ok, me fish, kalsyom, vegetables, li bagayek pou nou pou ampil, ok, ki, ki, ki kaban nou, uh, dietary kalsiyon. Lèk yo jwen yo, yo anfle, oui, yo anfle anpil, uh, ou gen apil douleur nan jwen yo, sutou nan shoulder, epi nan hip yo, se lèk yo gen plus douleur, son douleur ki terib. E lèk kon sa moun nan, moun nan pa yon kote pou metekoli, faboma adja is a very uh, uh, chronic disease, uh, usually sometime even the prenatal son doesn't help that much. Uh, <laughs> Meva Diago, even I'm on vacation, I cannot miss your live. Meva, sa fek kanmen plezir. Sa vreman me fortifi l'am de fer uh, mye de mwa pou vwe aporte un emisyon. Um, um, rempli des rempli des formations. Mais va, mille merci, hein, mille merci, j'apprécie énormément. mille merci, mille merci. Tu es en vacances et tu es tu t'assures que tu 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 es présent avec nous. Mille merci. Anne Daniel dit qu'on que doc, c'est docteur qui pour déterminer dose là qu'on besoin selon blood work. Oui, tout dépend que dos et, et dose et bio sur so, son monde qui gagne moins que 10. Ou son sommet qui supposé, prendre à peu près 50 000 unités de vitamine D chaque semaine s'il si est entre 20 et 30 docteur Cabo peut-être on, on 5 000 par jour um, donc tout dépend que s'il si est en bas en bas 39 en concert ou anti bas anti bas 30 docteur Cabo, on, on 1 ou 1000 2000 donc et, oui docteur qui vous pour Mi chida ke, avan un surgery, yo fè tout test pou ou. Donk, yo fè test, test pou ou, yo pa fè vitamin D pou ou, ok? Vitamin D, se pa yon test yo fè avan chirurji. Yo fè sa, avan chirurji yo fè test pou ou, pou gade ke sou ba anemik, sou ba yon problem potasyom, sou ba yon problem, problem, problem sodyom, mi vitamin D, son bagay yo fè routinman. Se la diyo ke waka doktorya, yo fè anuel ekzampou, yo fè vitamin D ou, ok? Alright. Il a Sylvain, you're welcome. Magdala, Magdala Benny, salut, chers live. OK, all right. Any more questions, I'm going to stop right here. And then I'm going to start with the with the second topic in question. And uh, second topic, c'est the following. Nous, on est que gagnant pile, en uh, gagnant noir et blanc. Uh, gens qui ont forme blanche, Supote um, m parteneli. Se pa mem jan. Ke. An. Ya ke. Dok men gen yon semen. An. On ke. Sote. Eske m manke. De vitamine. Ki kos sa se probleme. Non. Ou, ou ka ansyeuse. Sou gen ti probleme. Sentimental. Ou gen ti probleme bil. Ou. Ou du mwen sou anemik. An. Um, sou kon bay kapta kase yo. E ou ka genyen. Ou ka genyen ti problem kersote. Men se pa se pa e vitamine kou manke. Ok? Alright. Ok, Rachel. So, nou konen ke genyen gason noy gar, fom blanche tout la ke jan fom blanche ant nou relasyon avèk avèk partenel. E pa mèm jan fom noy fèli. E skye atre de support nan sens ke Kèche yon konye la, eske yon fèm blanche li supporte partenè li 100%? Nan sans ke nega malade, li la avè li. Negla pov, li la avè li. Negla neg ge poubleme e dezawa familial, li la avè li. Ki nan, nan fèm sa yo ki vreman ki baye plus support nan sa? Ki es nan yo? Eske se fèm blanche lan, eske se fèm noan? Nan, mwen mwen, selon experience pa mwen, mwen wè ke, e, pari fòm geneme la mizè. Kote an fòm apase mizè avò, an Haiti, li genye, ou genye, dirè san vyan, wap manje li, Men debi fom nan vi nan pi etranje, fom nan chanje. Fom ki Haiti a pa men fom ki fom nan pi etranje. Fom an Haiti a, lap manje zon avel, lap pase mize avel, men debi fom nan janbe nan pi etranje, son lor fom niye. Fom, etran, fom, fom diaspora, an pil nan yo, batout nan, nan yo, Yon plan yon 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 impasyant pa fwa. Yon pa ka tan pou nèk bayo sa nèk a kap ka, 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 ka afford dem. Yon sou fè tou. Lè nèk a rive nou poen lèk a pati job li. Vwèl de fèm nou konseyè jolive men langè. Kote gason yon gason apokip yon fèm pandan 20 an. Men li bi se fèm nou kap travay. Fon nan, li touve ke li pa kaka okipon gason. Djon li menon gen. E de se fad ke, Fon ki kite Haiti a ki entre nan, ki entre nan peye drangere, son fon mentalite li, se ban mabou. Nega kap travay panan lontan, nega pe di job li, gen fon noua, kap sipote nek la. Kon sa tou, gen an pil fante tou, kap voye nek la jete. Imediatman ki nek apra travay, fwam nan komanse, gen non zoulé. Imediatman nek apra travay, tout suport moral fwam sa ta, ta ofri, nek sa, di pa gen an. Si, si nega kon problem, maman l mouri, papa l mouri, nega pa yon kop pou fè anterman, gen fòm kapra lè kop li, li edè partenèl li, konsato gen fòm ki di ki pa fòm, ki pa fè anlyen. So, an pil fwa, an pil fwa, lè ke on gas son fòm, on chute, on chute fidansyèr, li fè li pou kont li. Lè ke ou fèm fèm chupi financièr, li fèl ansanmanèk la. Mwen pa di, tout an sa arrivé, gen fèm noua ki bay partenèyo an pil sipo. An pil sipo. Mwen konsa tou, gen pil fèm ki vreman se dèm pou dèm depi nèk la pap travay, yo chanje karim an. Nèk ap ap travay, <laughs> e e nèk ap e ap fè maket. Yo mèm tou, yo ap fè maket. Yo nèk ap travay manje a tab, lèk ap travay. Delfil Lendor, salu, chè do lajv. Galinjano, salu, chè do lajv. Vicenzo Vitiello, Vit, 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 salu, chè do lajv. Nèk ap travay, lèk ap travay. Nèkla te, te kon sevi nèkla manje sou tab. Koun yalè nèkante nèkala, yo di manje ya sou, sou di fè ya al pran. So, an pil, an pil fèm noua, yo bay support apatene yo, pe gen an pil tou ki ba bay support. Mèm ap gade la reaksyon moun blan, M ap gade anpil pasyen si an m ap teke, se anpil blan yo e. M ap gade le devouman de fom zay yo. Le devouman de se fom. Moun zay yo, yo lopital la chak joun. Yo asuri yo ke yo genyen partenè yo genyen, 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 genyen genye kèr. yo yu devwe 100% pou yo. Yo kamen bay tout krob yo genyen pou fam sa yo. Pou, pou, et pou next sa yo. Marie Magaret Demas, salu chè de ma laif. Marcel Denis, salu chè de laif. Mackendy Jacob, talen bali bonnouni. Talen bali sou ekria. So, mam gade ke reaksyon moun sa yo, tandi ke lo komporteman de ou moun wak ale gamare li, ou wè patenè li, mwen pa trove se men kèr la, mwen pa trove se men souci ya. E ba, ba di mwen prejou de son, se observation sa mwen, wè. E lè ke, pasyon blan sa, li kite l'opit la, la loriyab, se pi red. Se lè pou wè ke, Elvite ou, de, ou pa, pa, pa souboze d'akwa avem. Non, se, pa gen d'akwa la. Pa gen ou pa wapouzen d'akwa avem. Wapouen d'akwa avem. Se vini avèk argumen. Se vini avèk argumen. Wè la, pa yon kèsyon ou d'akwa ou pa d'akwa avem. Se kèsyon vini argumente sò diya. Ok? Mba right, mba wrong, tout sa map di la yo, map vini avèk argumen. Ok? Awe. Right. On kontinu. Lè ke... pasyans a li kite l'opital la non-rehab, se la pou e le devouman de se fam. Yo la chakjou, gen ki ve dormi avek partenay yo, pou y asure ke partenay yo la. Tandik ke, an pil fwa, den yon wak kon lage non esenyon pou kont li. Yep. Gen yon wak ki lage non esenyon pou kont yeah. li, se ray sim ou weke ni pitit ni fòm pasè wèl. E, n dewa kèk tan, m obsèbe kèk tan, e, se sa kèm konstate. Wè? Ouais? E sa fè kèk yon pil nek ki djouan akè, yon pi den kon fòm blanche. Nè an. Me, fòm blanche lan, la p supporte on neg mare li blan, 100%. Ya, yeah. ya. Yeah. Men, kantil saji de on fom blanche avon neg noa, bagay ou diferan. Depi ke neg noa paka, bal salme ite, la fite. Men, kon sa tou gen pil fom noa ki, ki, ki bay neg yo an pil supor. So, lor jounon fom noa ki bo support moral nan tout epwav ap pase, fwa ou ou konsidere fwam sa 100%. E pa gen pil fwam de yo a konsa. Medam, nou me dim sa nou vle, pa gen pil fwam de yo a, ki komprende gason, le gason non ap pase w epwav terib dan vil. Le gason an toujou la pou l bayi. Si pa ka bayi, gason an pa bon. Lè ke ou gen wap travay byen, ou manje byen, sou gen poublem personel yo sepote ou, mè lè ke ou pap travay byen, ou gen yen poublem. Bon, li ke bagay sa moun di. Ma kren di la ke, the problem is once people get to the United States, they fall for the American way of life, which says every man, every woman for him herself. Uh, Ay, okay. okè. Avec Thodore on dit que you don't agree you got you got you got to prove your, you got to argue you have you have to bring an argument to back up what you say why why you don't you, you don't agree. Et Daniel Miton, salut. Marie Marie Manaque, il y garçon paresseux tout oui. Un peu le paresseux, d'accord. Bon moi, prodit un sac que les blanches sont beaucoup plus amoureuses que les noires. Mais cependant, ces dernières sont beaucoup plus familiales que sentimentales, car, la, car les Blanches ne reconnaissent pas la famille élargie. Aujourd'hui est une, est une continuité de l'émission du samedi dernier. En effet, l'amour définit l'affection partagée. Que Dieu? Mon cher, merci, merci, merci. Belle, bel, bel argument. Very good. Et c'est ça que Mrelé, ou moun kap argumente. Very good. Very good, Closetature. Thank you. Ouè, ouais, ouais, nou gen, c'est de moun de kalib intellektuel ki la. Moun siriou. Ki wè, c'est ça. C'est pas, pas le nom ki kont, men c'est la kaliti ouais, bon bon de jan ki la. Ouè, c'est moun avèk de matyè grise ki la. Closetature, bon bagay. Bon bagay. Wouz wène la ger, salu chè de la. Jacques-Jacques Moise, hey brother, salu chè de la. Mè mè kè, Doc Se chak joun mwen ap plenye kont moun noy versus blan. Lese yon blan. Um, lese blan. Lese, lese blan. Mwen, mwen. Donk se chak joun mwen ap plenye kont moun noy. Noy yo versus blan yo. Lese blan chaj travay. saj travaya mwen lou. Oui. Lese blan, saj travaya li mwen lou. Se vre. E fon fon mnwa pa genyen kon direz un astut intelektuel pou ba wè sa vreman. Ok? Um, um, Gan pil fon mnwa ki la pou wou. Yo la nan tout desa wou genyen. Men Fom noua ou genye Haitia, se pa fom noua ki genye pe itranje. E de fom diferant. Fom noua Haitia la... lap manje, eskuse mwen, lap manje matye fek alave ou. Lap, lap, lap lave, ou sel kalson pou ou genye. Lap lave, ou sel pantalon genye. Lap lave, ou sel chemise ou genye chak jo. Lap mek choko luk gout tout tan. Lap, la pa presye ou, la, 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 la pa presye, la bo vale ou. Men, debi fom, debi fom nan mou depase, li kite, li jan ben nan pe etranje, son fom diferan. Fom toutaman diferan. Fom Haitien, fom Noa, li kon piye ke fom Ameriken Noa la, ou di mwen fom Blanchon. Se sa liye. Se sa liye. Medam, kon nou gen konsyans. Gen? Yeah. Kon gen konsyans? Michou kade di gan akè, moun yo bayi plis support nan tout sens. Oui? Eh, Ache akè, bon dok, gen an pil gason wak, sa, gason saryo, vin, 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 vin koz ki madam yo, pe, paske, Mem, mem moun sa pral derespecte ou betize avel. Oui, men Rachel, gen pil fom mwa ki pa bay nagyosi po. Nagyla solman important, se leke fom nagyla apotekob. Depi nagyla pa apotekob, nagyla nil, nagyla pa respekti nagyla ango. Tandike, gen fom blanche, ka vek parteneryo, yap travay, yo supporte nèk la, yo ipo lè nèk la, jèt nèk la, demari anko. Daniel Kami, salu chè do la. Edi Bousso, e, Bode Pam, salu chè do la. Rachel D. Gonzague, gason nou ayo pa konsilere e fò ou fè ou fè pou yo tout nan dok. Ouwi, sa ka arrive, sa ka arrive gen apil gason nou ayo ki pa apre chie san gason fèm fèm, men gen apil fèm nou atou, ki pase an pil nek noua an betiz. E sa feke, gen an pil nek noua ki doun akè, yu pa bezen fèm haïsyen. Odu, yon pou fèm blanche. Wanse fèm haïsyen nan, gen trope problem, trope komplike. An pil nek doun akè, yu pa bezen fèm haïsyen. E fèm noua, fèm haïsyen nan, gen trope problem. El Pozo Gucci, salu chè de laïv. Wilbert, izi, frech, kase yu, salu, chadolive. Mackenzie ake, woush, blan yo pi romantik ke moun mwa, adan de grey. Ok, so, sa, se, pa mwen ki nou, di loun, Mackenzie, sa, se, klonsetatur, boussiko. So, len, sa, ou ka argumenter avek klonsetatur, epi pou nou ka we, ki es, ki nou ka avanse, ide nou. The Glove Paul, ma sester, salu, chadolive. Yari Darisme, salu, chè do live. Mi jwa ke, Fem lontan yo, se pa kouni ya. Oui, fem lontan yo, ye, non, non, mèm kouni ya la, gen fem haisyen an Haiti kouni ya la, ka manje, un gren banan avek negli. Juska prezan. Ouye, se kom si la an Haiti, le fèt ke peyi ya gon mizer, noa, moun yo pren plus konsyans de la vi ke lè nan peyi etranje. Lè nan peyi etranje, tout koukou, kliè boujè ou. Ou gèyè, ou bon. Ou pa gèyè, ou pa bon. Patrick Dorsely, salu. Michou François, salu. Shadow Live. De Delia Zan, salu. Shadow Live. Uh, DS Sakmet, salu. Shadow Live. For those of you who just come in, uh, we, what, we are talking about vitamin D. We finished with vitamin D. But the second topic we're talking about tonight, I'm asking everybody, please share the live, share the live. Est-ce que, qui, qui comportement au monde, au monde blanche vis-à-vis -vis de partenaires en termes de support, moral, économique? Eske Femme Blanche lan li baye parteneli plus support ke Femme Noire? Eske Femme Blanche lan baye parteneli plus support ke Femme Noire? Se la kesyon ki sou tabla la. Pa yon kesyon you're right, pa yon kesyon you're wrong, you have to argument your statement. Pi tene legolus, wade pa mou tene ankor, Shedolay. Pa yon kesyon de I am right, pa yon kesyon de I am wrong. Son kesyon de argumante yo um, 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 kouni ala. Mizan ke, do, doktor, foma iti kouni ala pa vle, pa vle avek nega iti ankon non. Oui, sa se vre, poske neg jaspora yo, yo gate fom yo, poske nega pantra pa anpil kob, e pi fom yo kouni ala yo, me gen pil foma nan iti, Qui, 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 qui dios, gonne, e fom ki, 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 ki respek dete diyo. Ki gon nek, yap manje menm ou gen banane aneg la. Ou gen banane aneg la. Ne, fom boy sit la, li pap manje ou gen banane anaveyo. Non. E, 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 li pap manje anase anaveyo. E, wap jwen, petèl on 20%, 30% de fom. Gen, gen fom ki bon fom. E, e, e. E, Pi ka panse, m, m, gen pil fom aisyen ki nan diaspora, ki bon fom, ou fom li konon genye, men proteje ou. Ok? Li konon genye, li konon waf, wafen kob, men li proteje kob la, li pa vyo gaspye kob la. Li, li touj wap gade, e, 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 e kwen kob de wap depanse. De si wap depanse wap kob, li do non. Si wap maye troche, li do pa achete. Gen fom kon sa de yo wap. men se la isi mou jwen yo, la jwen yo se kenbe yo, e fon nan li mem, debi ba repase mal, li jetil. Ilas Silvan, salu. Dimitra lakou, salu doktor, C'est une obligation pour moi de partager ton show éducatif monsieur François, ça fait grand plaisir parce que vraiment c'est l'essence c'est l'essence de cette émission une émission à titre éducatif tout ce qu'on fait ici c'est d'éduquer de réveiller les gens de, de, de leur faire comprendre que toute une série de choses mais merci mais hein, merci donc nous mêmes là ça nous pense. mais même moi, ne par moi. ok ça m'a observé ça m'ouait. Men, pake mwen ki mwen wong, poske mwen bay agumen pam. Poske lò fè yon diskusyon, there's no wrong, there's no right. You just have to prove, pou di mwen, fò agumente sa m di ya. Fò bèm, fò bèm, fò, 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 fò ka edifiye pansi ou bèm di mwen akè, mè, mè sa, mè, mè sa, mè sa mpansi, epi ou ka, ou gaza. E, ou swap di mke, e fòm noua, se ba vre, bèm agumen. Okè? Okay? So, sou fèd manche la, se sa nan diskute la. Nan diskute ke reaksyon ou fèm noy vizavi de partenèli, li pa mèm jan de reaksyon ou fèm blanche a partenèl. Se lon ke sa mwè mèm mèm, sa mwèm observè, mwèm gade le komportèman de de, de, de gen, de la rase blanche vizavi de lò partenèl, nan son bagay ki enkwayab. Betty Charles Charles sa lè chèdolay. Now, Mackenzie Jacob-Diaco, why are we placing all black men and black women in a box? I'm not willing to say that all black men and women are moving to the United States, no longer show the same support they showed their spouse in Haiti. No, nobody said that everybody is in a box. No, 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 no. You're about to say, Mackenzie, I think you have to be careful.

mwen wè ke li bay partenè li un pè pè supò ke moun wè moun wè li pè slagè pè fasil. Fè moun wè pè dekourajè pè fasil kè fè blanj lan. Se sa m di. Ok. Mi jou dirè ke doktor moun ki moun ki poteje la moun ki poteje la ki supporte, supporte la, se amon. Oui, ki fe sa, depi pa gen amon, pa gen tolerans. Oui, men pa fwa kon gen amon, ebe moun nan, moun nan vèman, li pa, li pa, li pa, anote ke son kresyon de amon solman. Kresyon son kresyon de de, de, de ekilib mental, epi de, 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 de priorite dan la vi ekip. Sa ki importan nan la vi. Ok? Lèk ou kon partene, ou kon rapatene la, for better and worse. E sa li ye. Men, li pa konsa tout an. Gyan pil nou fòm noua, mè zanmè, ki bon. Ok? Travi zè bien. Pil fòm noua ki bon. E sa mwen di, mwen pa di tout fòm noua pa bon. Mwen pa di tout fòm noua pa bon. Mwen di ke selon observasyon pa mwen wè, mwen wè ke map gade bayo devan msou metisyen miye, mwen mwen map trete ni pasyon moun wak, moun blanc, e mwen trete plus pasyon blanc, mwen mwen kompote moun blanc yo vis-a-vis -vis de partenay yo, mwen mwen sakrifis yo fe, e mwen mwen sakrifis moun wak yo, yo pari mwen souci, yo pari mwen, yo pari mwen etere, mwen touve etere moun blanc, li plus ke etere moun wak, sa son o, o observation, ki peut ete eroney, Men se sa mwen ke mwen Ou fil du tan, ou fil les ane Di mi ma pratike la E sa mwen Ok Woz Magali diyan ke I'm on funeral made in New York And kouna miss your show Great topics as usual Woz Magali, thank you, thank you, thank you very much E diyan ke Non Non, tout culture Wap jwen problem Men foma isyen nan, se numeo 1 Se numero 1. Ok. Edi Brissot, noutre gran muzisyen, di kon sa, problem nan, nan aden fom fom, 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 fom nan liye. Tout fom, se fom, men yo bezwen satisfaksyon instantane. E, Edi we, Brissot, wek, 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 fokyol, byen apan, trebyen men. Oh, nice men. Komplimen, papi. Fom mal kompran, pou ki sa nou ankouraje yo travay. Se paske yon pechek pa ka leve yon fami. Uh, Sependan, depi ap fe kob, yo pense yo pa bezwen gason. Se sa liye we. <laughs> we, me, me, we, me ki jen wak gumenti tetou. Ok, pa gen yon moun ki wong la. Sou pou pou ve tetou, argumante tè tou. Di sou a panse. Edi Brissou, Klosetatou, Edi Mamachou, se sa ya fè la. Nap argumante. Ok? Nou, nou mpage moun ki wong lan, mba wong, mba ray, men men men, mwen enosyon bagay, epi mpagumante. Jema repete nan ke. Se vre widot. Oui, bondye bay, un gren, un gren lan, men bondye di mersi. Men geneg, Men gen neg, men neg mkone, kap monte le siel pa do. Oui, oui, sa se vwe, sa se vwe, sa se vwe. Tout sa, se argumante, argumante, ok? E bi, medam, fò nou komprende tet nou, fò nou pa tro, fò nou pa tro, e fò nou objektiv, medam, fòske bagay yo la vreman, bagay yo la, monsi yo a pase an pi problem de yo a, Yap akul le mè mèche ou mèche ou pa bon mè mè de amtou nou gen pil problem la kay nou nou gen pil problem la kay nou Fom aishyen se fom ki pi douz se pi bel fom ni ge ou moun se fom ki ka kompren nou mè le ou pa le kompren nou an yo pap kompren nou Yes! Se kou mèm jantou le fom blanche pa ve kompren nou le pap kompren nou e mab di nou tou e gen pil fom blanche ki marye avèk nek nou an yo pare de nou Baske yu bagye menm kultur. Yu go culture clash. Baske ou pa ka pense yu kwa man yon foun blanche wap met del non tip ye sky, non basement, nou? Non, non. Ou non. pa pense yu man yon foun blanche epi ou bagye masin, nou? Ou pa pense yu man yon foun blanche pou pal nan restoran avel, nou? Ou pa pense yu man yon foun blanche pou pal nan play every month, nou? Ou pa pense yu man yon foun blanche pou li pal nan vakans, nou? Paye sa menm. Lap ki te ou. men nek blan, li kone se normal pou fè bagay sa yo e de sou fèd ke li men pagin kultou clash, toujou gen kultou clash between a black person, miyamin, a white person. Always there's always a kultou clash. There's is, is a way different. Bon. Et di pwiso, mersi pou teman. Jèman pejan ke se vwe oui dog. Bon di bay, on gren lan, li di Li, li di m bon di mersi Men gen neg la m konen ka monte le chelva do M dey diz a deja Ok, thank you, janman epetyon Elisbon Macho di se pa manti Se sa Edna Elize, salu Meva Rodriguez Meva Rodriguez m konen son fom Gye an pil matye griz Mwen m gade sou li deja Mwen sou ekri deja Mwen kon so son fom gye an pil serip Gye an pil matye griz M panse ou men kon fom Eske Skidon komprende sa Eske Femme noa li supporte partenè li de A a Z. Eske <coughs> sou gen eksperyens avèk moun blan? Eske ou pa ou e moun blan li ale o delà de tèt li pou supporte partenè? Eske sou bagay ki sou fenomen de akulturasyon ki fèt? Moun an soti nan peyi da Haiti, li kite Haiti, kite Gampele-Mizèr, li ven an peye yisit, la manje pou l moun, li, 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 li gen job li, li gen travay li, li santi ke li independant. Ebe, goun problem nou men, nou gen problem foma aisyen, ou oh, am independent, ou oh, mba bezon garson foma yon mwen. Ou oh, mwen am independent, mba bezon garson. Oui, sa son pi goun problem nou gen. Tandike, fom blanche lan, li konon CEO, CEO, li independent, nek, li pa jom di neg li independent, Eh? Giba yon din a gen de badan. Giba yon din a gen de, de badan. Men foma yon senon libe la konti job, oh. oh, I'm independent, uh, I, do, I do my earning, mba depan do garson. Se fom sa yo? Se fom sa yo menm ki pa prete ave ou garson ki tombe. Bebi fom na abdou sa, la abdou ke li independent, mwen chè ou kakus. Bebi fom na abdou kon sa ke I'm independent, Ti tonton au nous vraiment dire que li fait cobli ou fait kobu, ou tombe, drop pau. C'est ça lié tonton. C'est ça lié. C'est ça lié. Mais je dis nous déjà que euh, Dominique Dominique Pierre salut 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 salut. Welcome to the show Dominique. Dominique, mon kono gan monde shadow live, shadow live, shadow live. Je je dis lui salut shadow live. So kon, mwen di alè alè, mwen di alè ke, mwen va di alè ke, mwen aji ap marim selon, selon sa fom blanche lan moun trim. A, ah, ki donk, mwen deyel pou li, pou li nan maladi tout koum. Nan bi net li. Sa se se. Ebyen sa. E sa m diyan ke. Gen pil fom noua ki deyo a ki konsa. Me me va. Me va son fom. Ki, ki la pou ma gil. Sa se byen sa. Se byen sa. Se byen sa. Gen pil fom deyo a konsa. Deja de, de tou. Gen pil fom. Ki la pou negyo. Ni pou maladi. Ni pou tout bagay. Men gen pil fom tou me zanmi. Ki mam tou. Um, um, ki pa bay. Ki pa bay. Kipa bay. Mari yo suport. Kwa kouman di anke, gen pil, gen fom blanch lan, li ale o de la de tet li pou li suporti partenel. Ok? Bon, se souman ke mwen wè, mwen viv li, mwen wèl, well, an pil fom noua, le ou gen neg yo nan ki malad, yo la gen neg la. Le neg la nan riab, yo raman pase wè neg la ou di yap travayi. Tandike fom blanj lan, liso travay la pase chadjou pou mèk chou ki neg la ouke. Dim, taze bagay mwen wajim, ki le ou neg bezon fom, se lo malad. Ou pa bezon fom nan se le zoulopye ou? Didine Gomez, chadolay. Jéran Mithon, all the way from, from, from Holland. Brother Pam, chadolay. Iva Kamizan Saru, chadolay. Régine Serатель Zwail So So, dim, ki lè ou nèk so, me me me, be zon fàm? Se lè ou la malèd. Se lè kyouTe, ou gen sèbzèn mèm, pa bezèn fàm nan lu bezy driben. So, mè mè mèmowe al dèjèm mèmèm. mèmè mèmèmèm, mèmèmèmèm, mèmèmèmèm, mè, mè, mè mèmèmèmèmèmèmèmèmèm, mèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèmèm. Nèk nou a. Se gra mèmè Blanche lan pase chak jou Pose kesyon re le Mande ki jema re oye E o bon, yo mèk chou ki yo vini A ah. De sa mwen Ok, Makenji Bon mte de chou di la Ou di kon sa ke I don't believe that a lot of femmes blanches Provide more support to their Black husband, that's true Than some black women Due to their black spouses I agree. At the end of the day, mon blanc you their race. they will never love you like a black person would. That's true. Although some of them are very nice and kind to their spouses. Brother Pam you 100% correct. You 100% correct. You you are you're a right money. You are the right money. Me Ma pale ma ken di de rase blan a blan, noa a noa. Ok? Ilè vre ke fèm blan chlan lap gwen ou de ou de la. Paske son koutou klashe eh? ye. Paske tout anke ou pa ka bay fèm blan chlan salik salik li abitye genyen, ou gen problem avèl. Ou gen problem avèl. Ouwen? So, men gen fèm blan chlan, ka pa septe neg li jan li yan. Gen fòm blan stèlman remè yon, li antren nan kultur, li apren nan kultur, li vin pi aisyen ki aisyen. Lè fòm nan remon tout bon. Lè fòm nan remon tout bon. Garson blan, li e pli fasyl pou garson blan pou antren nan kultur, lakon nan kultur. Me fom blanche lan, lèl remon tout bon. Lèl entre nan kultur, lèl pale kreol, lèl pou haisyen ke haisyen, fom sa li vinou haisyen tout nan kou. Epi avèk lam blanche li a, li la avon san bozan. Ok. Din ya kè. Nèk yo pa bon tout. Yeah. Nèk yo pa bon, mdakou, nèk yo pa bon. Sa si, sa si. Mwen dakor. E, hey, e, hey, e, hey, e, hey, e, hey. e, e. An Daniel Mito, we, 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 Gerald, eh? Gerald, all the way in, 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 in Holland. Right now, it's about one o'clock for, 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 one o'clock for him. Eh? One, no, no, not one o'clock. It's about, um, um, uh, it's about one-thirty? One-thirty. O, no, o twelf-thirty. Twelf-thirty. Twelf-thirty for Gerald. Ok. Mbakidze nou taler a'y. Euh, Adi Ghebato di kon sa ke Adi Ghebato la, ok, salu Adi Ghebato Regine, Fleurieman, salu, chère de live Juni de deman, salu, chère de live Men wè sa ke Mwen konè an pil koup noa Fom noa toujou genye On jaden, kache Depi neg la Pa an, depi neg la la Depi neg la Ap Depi neg la Mwen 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 konen an pil koup noua, fom noua toujou genye ou jade kash di bin neg la ap pan fom. Mwen se se ou di pan fom, e pan fom. We, oui, gen, gen fom ki, ki toujou seri ti koub yo pou, pou deme maten, pou ke, um, pou ke eh, gen fom tou e, e, ou gen problem la ou di cheri, gen te problem la, yo tou prese pou ide yo. Ye, yeah. ye, yeah. ye. Baye la mba ve generalize li. Mba ki mba generalize. Ok? Gen pil fom noa ki la ou di cheri, gen problem la, li tro prese pou la ritre krop na kanel li di cheri, yeah. yeah. men te kre som priyo fer. Gen. Gen fom kon sa. Gen. Gen. Men foun nou pa souzestime gen pil fom noa ki pa ale o de la de cheri. Deux um, vis-à-vis de accepter ça. nous accepté ça. there is a difference between the older black and the younger black couple. The older black, they're more conservative and they really stick together. On the contrary, the younger black, they have the new mentality. Meaning that uh, you have yours, I have mine. But, nevertheless, a denyen, an pil fom ki nan mid yo, 40-50 yo, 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 yo gwen mentalite de, eh, ou pa genyen, med de yo. Ok? Ok. Um, an Daniel Minton Blaise, mwen kone sa. Mwen balve di sa nou, Mwen pal ve di sa. Mwen konen jiral miton, se fre mwen, mwen shwe gen maria an fon blanche. Wap we! Mwen bal vle vina mwen bal vle vina suje sa. Mwen tou ou di petit mwen sa. Swap maria an fon blanche, pa apou defan mwen Amerikan mwen. Oso wap wè, Européen nan, Européen nan, boku plou sofistike mentalman. Européen nan, plou aseptike sou gye. Yo plou reyel. Yo plou loyal vizavi don fom Ameriken blanche. Mè mtou di zan, mtou di zan. Mdizi, ti kason mnoum di, di zan touton, di zan, di zan. Mè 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 mpou lè mounou pote poman. Pa pote fom blanche Ameriken poman. Pa pote fom blanche Ameriken poman. Moun sa yo se moun ki pa genkman, ki pa jwa avek ason neglwa. Tandikè fom blanche perepennan, se tout a fè diferent kompletman. So, an danye mito mblez, mte an vi pale sa, men pat vle mette ko zeku et zanmim de yo, men ou mette li de yo, se sa. Uh, yayi darisme di konzake, nek noua pa, pa respete fom noua yo. Uh, yo uh, nek noua pa respete fom noua yo, le yo sou depye yo, Yo menm le yo genye eh, le gon menaj sou ou. Yo menprize yo an oh, poti menaj la. Se le ke ou malad wav vin plenye nan piye yo. Oui, ou e, mkwane, nek nou a nou menm nek nou a nou, nou ti jan frivol. Nou gen frivolite sa la ka yo. Men se pa sel nek nou a nou ki gen frivolite la ka yo. So panse, so panse, eh, nek blan yo sa wafen? Nèk blan yo, nèk yo gen pil, bagay, yo gen pil fòm sou ma, madame yo. Sa yo fè? Nèk yo, yo travay yo 9 to 5. A midi, gen yo gen brek yo, epi yo kouri alon hotel ave kon fòm. Epi lèl 5, nèk yo parèd, yo wè bien kostime, yo nan treyan, yo lakay yo, yo se pè de fami, moun seryò. Okè? Okay? So la fivolite se ka tout gason. Ok? Sependan, ou ka di ke blan, ba e fomil plus respet ke fom, ke genek noa, peut-et. Men fivolite a li tout ka gason. Men wazia ke, no genye ou terapi ke nou, no genye ou terapi ke nou a fe pou koup ke mari yo pedi ban yo. Amwey, fan blanchi yo fidel aloske, medanwayo, yo trompe negyo depi anle. Meni papa, se mwen mwen ki dil, se me va ki dil. Me va ki dil ki on fan maisyen. Map dil anko, dokte, nou genyen on, on koute rapi ke nap fe pou koupe ke mariyo pe di banyo. Sade bien? Amwey, fan blanchi yo fidel aloske mena noy yo trompe neg yo depi an let. Tout sa, se dezawa fizik, ke neg fom blanchan, se men fakte lou, fom blanchan, la prezinyen gen Maril genyen pa e ban, li pre la chetoy pou Maril asatisvel, men di fom noy li men, la pren ou neg sou Maril. Sa, se pa men men ki dil, se ou fom noy ki dil. On fòm noua ki dil. E pi, nan kompran. Bon. E Wè, sa son fòm noua ki veridik a tèt li. Ok? An pil fòm noua Haitien, nou pa vle wakonèt ke nou gen problem. Mem jantou, neg noua nou gen problem tou. Nou gen problem tou. Jocelyne Brifil, salu, chèr de la. Ketia Firouen, salu, chèr de la. Klo diyan ke, boulpik me va ou krasi bagala aswaya. Non. Non. Prositatü me va metè kakachata de yo. Pasè an pil haisyen nou, nou... No, an ki nan trenten ni. E pi man repè di ban. <laughs> ou ban e fèm la potanek la? Ha ha, uh -uh. veke le. Veke le. Tandik e fèm blanj lan ap swede gad. Li pa lache bagay. La bache toy. La baye tout tenten gen yo moun pou nega pliz li. Yes. Ha? Ok? So, um, men gen bagay ke neg blan chan ap fe, neg blan ap fe, ki, vèmman ki debode. Ki debode. Ki debode, ki mba de yon mentalite moun sa yo. Par exemple, ou gen blan papa ki, madam, yon yon pari yon bon, neg yon ne rezi yon ki madam yon koupe sou yon, depi ke yon la. Men men, man ke sa, Mba gen kè sa. Gen pil blan. Nèk yo konen ke pari ban. Nèk yo ale on kote. Yo kiton nèk plume madame yo ben plume. Devan yo. Madame nan satisfè. E pi yo entre la kare a madame yo. Sa se nèk ki ginyen e boul la. Mèm, banyen boul sa. E yon pil naysien nou banyen boul sa. Mwansou yon nega li men, li panse ke fò madame, madame nan comfortable. Se so, wè, mentalite yè mou, moun non moun moun blan, yè e dè mentalite divyan. Dè mentalite divyan. Pari an ou kè neg la, kap gen kè sa. Wè, klonset atu, nou pari an kè sa nou men. Nou pari an kè sa, pou sou pari ban, pou kite, pou kite, madamou, mad, ali, ou nek krasi madamou devan. Mwen chè mè mèm, dap tou mouri. Dap tou mouri. Dap tou fokèm tou tombe mouri. E lò nèk yo ap krasi madan moun, yo krasi l dur. Yo ba madan nan mouvè bagay. So, mba konè, e sa se lòk topik, topik sa nou nèp diskute li mardi. Topik sa, ok? Si ke ou pa gen ban, e so ap kite madan moun, e so ap ou ka asiste madan moun, fe bagay devan avèk ou lòk nèk. Ok? Ney? Sa, son bagay, ke, nan ti may reme, it is a fact, it is a fact, it is a fact, there are many, an pil neg blan, yu pa kage ban, yu, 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 yu genyen, an pou pale, avek, madam yo, yu di shengi, we gonna go out, mba fe yu happy, yu paret, gen klop kon sa, gen klop like this, yo pa non um, et nan klop e pi klop nan klop la yo joun ou neg, neg la, neg la fe bagay devan Mariave li madame nan kontan madame nan non happy e pi kouye fin fe bagay nan madame li neg la pou madame li, e pi lalakale madame li, happy li happy li ok, e pi neg la pa fe jalouzi neg la jus konen ke Li pa ka fel. Me, mon chè, mou ròdènen mwen wè isyen. Mwen wè isyen. E mwen pwè miye. Mwen pwè miye. Ki kase te bè sa. Sò so, ki tou nan ke, sou lò kultu liye, nou pa vreman, mèm nouè mentalite. Me wè zè ke, jète a l'universite, ke mwen kològ, etè utilize, etè utilize, a baisé la femme du maire en sa présence. Oui, c'est ça. C'est ça. C'est ça lié. C'est ça lié. C'est ça, ça lié. Thank you. Thank you. Thank you Meva. Dashline Boutus Tida, salut Tida, Tida. Share the live tida. share the live Tida, share the live Tida. Ici Joseph, salut share the live. Bon. Euh il t'as le là. Mwen non balen loun konferans la talè la. Bon, map di tout moun yo la. E, esi sine. On wè ta, on wè ta, on wè ta, on wè ta, on wè ta. Klozina kè. Culturally even that happens, the lady is still, still correct with her husband, but black side, you lose that lady forever and that guy, however, forever. <laughs> yeah. <laughs> yes, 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 yes. Uh, bon, klozina kè. e bom bo ou mblag, e sa yon ve tout bon, son zan mwen kavoun mblag la, de koupe haishyen. Neg yo fon swap, yo fon swap, an, an, an tou fom yo. E pi neg yo nan menm chom, yo fè bagay avek partener yo, e neg yo swap, neg yo swap partener, sa pran partener sa, sa pran sa, apren, sa, apren sa. Yo, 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 yo swap. Me lo flaner, ap frapè fòm lot la dûr. Dûr. Frapè fò. E pi lot neg la, lot neg la, tapè yon soudo, lot neg la tap fè ba avèk lò fòm nan. Jou di, a monshe, frapè fòm moun an tro fòy. E pi, wonsha fòm an dil, e di, e men chéri, kiti neg la nan, siye konsalre men. Otre <cute> pati <cute> fòm zan, Ou tou pè di fòm zà, mè. Ou tou pè di fòm zà, mè. Ou pè di fòm zà. Tandikè, fòm blanche lan, la tapè a ou neg, li tapè a ou neg, li mette ki lòk li, li mette deyo. Ebe li di akè baday. La jwen maril. Mè fòm blanche lan, depi neg a tapè l'byen, bon, lòk neg gite gen yon van, li neg la van, yon man yon patan pou li yon van. Ok? Ok? Uh, Me va, gwen te gen, mwen kwen e se, se, e se taipo. Ok, baye wolem. So, se te ti blak chanmener mi ba nou, panse ke sa arive. Me anjwe te asisi mwen ma siste, salu chanle live. Me va diya gwen. Dokte, mwen ta reme ou pale de gason ak fom ki nan repiblik dominiken ou point de vu ou lasyonel. Ok, men, mwen pa genye twop, mwen genye twop eksperyans mwen genye twop eksperyans avèk fòm ki nan pou dominikèn, mwen se m bagen tòp moun sa m konè, mwen tan de pale de yo, mwen bagenye donè vreman, so lè yè pa posib pou m pale de yo sa, mwen pa palon pale ki m bakonè, mwen pren, donk la ptifise pou m pale de yo sa. Ok, an toukè, mersi. Woud Lin, Dominizar, salu chèl chèl alive. Bon, mè zami, se te mwen gran plezir mwen de la vè nou a souè la, mwen ba nou m bel ra lè la a souè la, Kwa se ta diyo, mers gen Manen nou tout la Poun nou share live sa Nou wey ke live sa yo Yo pa an yen ke edukasyon Se edukasyon nap fe Ok Nap ese sensibilize la kominote Nap sensibilize la famayisyen E la mayisyen Ok Me dene bay map di nou Le mesaj Se son gason ye Mek chou koupan vitamine E Mek chou koupan vitamine D Mèk chou koupan sopamento. So Soutou vitamine D, a vitamine E, yo jwen yo, yo empèche maladi kanser. Sou se fan noua, ou pari pa regon kon, mèk chou koupan vitamine D, e mta konseye tout moun fè test vitamine D pou gade ki kantite vitamine D ko genyen. Ok? Vitamine D, li important, li, li se li mèm ki asure sante nou kebebyen. Maris Damas, salu, man eton tout la en general, en general, pou share ça, nou share live sa, pwanske nou weke, se kishyon de edukasyon ki la, di pa an yon, e vreman, mwen apresye tout moun ki nan chou sa, pwanske moun yo, wè se moun ki yon mater grise, se pa kantite konte, se pa 2000 moun kap gadem, me se kalite moun kap gadem la, ke m apresye an pe. Sur se, m ap di nou, mi mersi, e apresye, Mardi prochain, même, et même station. Je vous dis tous bonsoir et I love you all. Good night.